madichon sa, ane madichon sa, ane 3 degout sa, w ale. Men l kite w an vi. Pandan l t avè w la, li pa, ou pa pèdi ponyèt, ou pa pèdi pye, ou pa pèdi zye. Mwen, meyè ane yon moun viv nan vi w, se ane k pa retire anyen nan ou a wi. Ou la doktè? Se ane k pa retire anyen nan ou a. E li pou te swete, e li pou te di bon. Ou pa kouche sou kabann lopital, ou pa andikape, epi ou pa konn sa lòt la pral pote, w ap swete byenvni avèk yon ane k gen dwa li ke mane tout malè di monn pral frape pòt ou. Donk mwen m pa antre nan lojik ap enkrimine ane k pase, ap modi ane k pase, e s on falasye pretèks, swa m pa t gen kay, m pa t chanje machin ladan l. M konn sa sa k pral vini an ap pote, meyè ane an se sa w wè a. Sa k kite w an vi a, sa k kite w a de pye w, kite w a de ponyèt, ou pa bèbè, ou pa kokobe a. E li pou w onore.